Salut, salut, bonswa cheri mwen yo, kòman nou ye? Mwen espere ke tout trè byen avèk Jezi. Pa bò kote pa mwen se mèvèy. Kòm nou konnen deja, non se Fallu X2 ki toujou la pou pote de bon bagay pou nou, de bon tretman natirèl. E pa di mwen di sa ki kay doktè yo pa bon, okontrè, e sa fè m toujou ankouraje nou, lè ke nou resanti yon bagay, anvan nou pran bagay natirèl, fòk nou ale kay doktè pou nou konnen sa ke nou genyen. Men, nou konnen byen bagay natirèl la, li pa gen oken vye efè li pral fè, pa gen ale de la. Ebyen cheri mwen yo, sa ke Fally pot pou nou jodi a, li vin pale de yon doulè. Nou wè kounya li vrèman an vòg, anpil jèn fi ap genyen li. Doulè sa se doulè anba ti vant. Nou vin pale de sa, nou vin di ou kisa ki ka koz, kisa ki ka koz ou genyen doulè sa anba ti vant ou toutan sa. Menm ke ou pa gen règ, ou gen yon doulè toutan, toutan, siempre ou gen doulè a. Nou vin di ou kisa ki ka koz ou gen doulè a. Epi, nou vin di ou ankò kisa ou kapab pran ki kapab ede ou avèk doulè sa. Men avan tou, n ap di ou ke pou ale lopital, ale lopital pou konsilte, pou doktè kapab konnen kisa ou genyen. Ok, zanmi mwen yo? Paske nou konnen sa deja, aprè Dye, aprè Dye, nou gentan konnen sa deja. Lè ou gon bagay, premye kote pou ale, lè ke ou fin priye, se kay doktè pou ale, pou konnen kisa ke ou gen, kisa ki fè w sa. Konprann sa m di nou an? Ebyen cheri mwen yo, pou w konn bagay sa yo, n ap ankouraje w gade videyo a jiska lafen pou w kapab konnen kisa ki koz ou avèk doulè sa toutan sa, ki ka koz ke w ap soufri konsa avèk yon tèl doulè anba ti vant ou, e ki prekosyon ou kapab pran, kisa ou kapab bwè k ap ede ou avèk doulè sa. Anvan ke nou ale pi lwen, n ap ankouraje avèk tout cheri nou yo, tout zanmi nou yo ki poko abòne sou chanèl la, n ap mande w abòne, pataje videyo yo, pataje videyo yo, klike sou ti klòch ke w wè a pou w kapab toujou jwenn nouvo videyo nou yo. Ok, n ap tounen touswit. Wi cheri mwen, se jan ke mwen di nou an, mwen vin pale nou de doulè sa ki se doulè anba ti vant lan ki ap bay anpil pwoblèm pou moman sa paske gen plizyè moun k ap soufri de li. Toutan se yon doulè anba ti vant yo pa kapab kenbe, doulè trè di, vrèman, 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 vrèman di, yo pa kapab ankò pafwa. Menm kriye y arive kriye tèlman bagay sa di pou yo. Mwen pa konnen e ke se yon bagay ki fenk vini, men mwen fè videyo sa, mwen kapab e pataje kèlke bagay ki kapab ede nou avèk doulè sa. Men sa ki kapab koz oubyen ki kapab rann ou genyen doulè sa, ki se doulè anba ti vant lan. Li kapab se yon enfeksyon, enfeksyon vajinal. E sak fè cheri mwen yo depi w wè e ke pati w ap pike w oubyen grate w, pa Pa chita lakay, ale chèche kote yon jinekològ ye. Paske pati sa se pati ki vrèman, vrèman, vrèman frajil. Ok? Nenpòt ti bagay la, nenpòt ti mikwòb la, li kapab fè ou soufri anpil. Ok? Paske nou gentan konnen se anndan, se antre l ap antre. Depi l antre, l al kache kò l yon kote, se yon maladi li pwal pwodui. Se sa fè mwen ankouraje nou depi nou wè jan ke ou konn pipi an, li kòmanse pa konsa ankò, oubyen li grate w, oubyen li brile w, oubyen l ap bay kèk ti odè kontrè, pa chita lakay ou, gentan al chèche wè yon jinekològ. Pye kout pran devan. Paske cheri mwen yo, yo pa achte ni sante, ni lavi nan mache. Pa gen okenn moun ki ta renmen soufri. Pafwa ou konn wè ou gen yon ti doulè oubyen ou wè ou gen yon bagay, nenpòt ti neglijans ou, epi ou di a, rien n'était, yon bagay konsa konsa. Epi, san w pa konnen gen yon bagay k ap pwodui, gen yon bagay k ap fèt, gen yon bagay k ap fè pitit anba w pa konnen. Kounye a lè w vin gen yon bagay oubyen tou gen moun nan tou wè li rete konsa swa pòm li mouri oubyen tou nenpòt ti bagay la, li soufri de 3 jou wè l mouri, apre sa y ap di dyab ki mache, y ap di dyab ki mache depi manti. Manti sa fè Ayisyen fè anpil peche. Paske souvan nou pa renmen al lopital. Nenpòt sa n genyen rien n'était. Mwen ankouraje nou cheri mwen yo pa chita lakay nou nenpòt ti chanjman nou wè nan kò nou pa chita lakay ale chèche wè doktè. Li kapab se yon enfeksyon cheri mwen yo. Li kapab se yon enfeksyon vajinal. Enfeksyon an ou pran li rapid, ou pran li fasil ok. Ou kapab pran li tou nan mari w, nan mennaj ou sa li a. Konsa tou ou kapab pran enfeksyon an nan dlo ke w ap sèvi. Gen anpil moun yo vag vag avèk kò yo, yo pa bezwen konn anyen. Yo mouri, yo mouri, yo viv, yo viv non pa konsa. Se sa k fè ke lè ke nou pwal benyen zanmi mwen yo, mwen ba nou konsèy sa. Si ke nou ta retire dlo pou nou pwòpte kò nou an, anvan ke nou anvan ke nou rense kò nou oubyen anvan ke nou benyen li ta mye. Paske menm dlo ou wè dlo swè a, dlo depi maten ou t ap mache a, dlo swè a, dlo depi maten ou t ap mache a, sa vle di ke dlo kras sa yo, lè yo vin tonbe nan bokit lan, dlo a pa menm ankò, li pa menm jan ankò. E sa k fè ke m ap ankouraje nou tou, anvan ke nou benyen, toujou bat pou nou lave devan nou. Epi, toujou rezève yon ti dlo lè ke w fin benyen pou w kapab retire dlo ki soti sou ou yo. Sa vle di ke tout sa yo se de bagay ki kapab koz nou soufri doulè sa ki se doulè anba ti vant lan. Lòt fason ankò ou kapab pran enfeksyon. Sa pwal depan de fason ke ou itilize souvètman w. Gen moun nan ki lave souvètman l nan nenpòt dlo. Souvètman pa lave avèk rad. Si ke w ap lave souvètman w avèk rad, w ap lave souvètman anvan. Ou fin lave li, epi ou tann souvètman w, epi aprè sa ou kontinye lave rad yo. E sa k fè, li ta pi bon si ke ou gentan lè w ap lave souvètman, paske gen anpil moun ki gen, gen moun ki gen anpil souvètman. Lè w ap lave souvètman, ou pa bezwen di w ap lave. Ou jis pran tan w, ou pran san w, ou lave souvètman. Epi, kote ou pral mete l nan solèy la tou, fòk ou bat pou w pridan nan sa. E sa k fè tou, si tout fwa ou ta gen opòtinite pou achte ti bagay yo konn met anlè yo, bagay pensèt yo, epi w mete yo pou yo pa jwenn avèk anyen ki pou dekontwole yo, li t ap mye. Paske tout sa yo cheri m nan, nenpòt moun ki pase ladan l, bon moun nan ka pase konsa li pa rann kont, epi kote l al pase, l al frape nan pati kote ke ou pral mete a menm. Imajine w, swa moun nan te swe, dayè depi moun nan nan lari ap gen pousyè kanmenm, ap gen pou, dayè tout sa yo kapab rann nou genyen bagay sa cheri m yo ki se enfeksyon. E lè w fin gen enfeksyon sa, sa li pral pwodui? Li pral ba ou menm doulè sa ki se doulè anba vant lan. Lòt fason ankò cheri m yo kapab pran enfeksyon, ou kapab pran l tou nan bagay w ap siye kò w. Se sa k fè si ke w ap sèvi avèk yon sèvyèt, pi gwo si kite lòt moun sèvi avè l, li mèt se mari w, paske tout sa yo, yo se de bagay ki kapab koz nou pran maladi sa ki se enfeksyon ki kapab rann n ap soufri de doulè sa anba ti vant lan. Alò, sèvyèt mwen di an, e si ke moun nan pa gen de sèvyèt, sa vle di ke yon sèl sèvyèt la, li siye ni kò li, ni chòbòlèt li. Men, nou sipoze gen de sèvyèt, yon sèvyèt pou pati entim nou, epi yon sèvyèt pou kò nou, ok? L ap mye konsa, pou plis pridan. Ok cheri m yo, itilize de sèvyèt. Lòt bagay ankò cheri mwen yo ki kapab rann ke nou genyen doulè sa anba ti vant lan, kis. Lè ke ou gen kis, pafwa ou pa konnen, sitou lè w gen l nan ovè w, li ba w anpil, anpil pwoblèm. E sa konn menm rann ou pa ka fè pitit, ni enfeksyon tou. Se sa k fè nou sipoze fè anpil pridan lè se jèn fi, pa neglije ale kay doktè. Sa ka rive w pa gen pou al nan prive, ale nan leta. Paske doulè pa dous, pa gen okenn moun ki ta renmen soufri jan m te di nou an. Kis lan kapab ba w anpil doulè, menm ke ou pa gen règ. Epi ankò, lè ke ou gen pyè nan ren, ou gen pyè, doulè a, ou kapab gen doulè a ni anba vant ou, ni pa dèyè, tankou dèyè do w. Se sa k fè zanmi mwen yo, mwen ankouraje nou, lè ke ou santi ou gen yon mal alèz, pa chita lakay nou, ale chèche kote doktè ye pou w kapab konnen kisa w genyen, pou w kapab gentan pran devan maladi a. Men kèlke bagay k ap itil nou, kèlke remèd k ap ede nou avèk maladi sa ki se maladi doulè anba vant lan. Nou genyen l'aloe vera ki se lalwa anpil moun konnen. Plant sa li bon plis ke pou 100 maladi. Anpil moun konnen li, li bon anpil. Men kòman w ap itilize l. W ap pran li ou lave l. Pa bliye lè w ap fè medikaman oubyen lè w ap fè tretman, lè w ap fè nenpòt bagay la pou manje, toujou bat pou w lave men w. Ou lave men ou epi w lave li, ou kale l, epi ou rache li, ou bwè l. Ou kapab bwè li 7 mòso le maten. Konsa tou ou kapab pran li tankou jèl. Ou fin kale li, epi ou pran kouto a ou pase sou li, ou fè l fè jèl epi ou itilize li. Sa a se yon bagay k ap itil nou anpil pou maladi sa ki se doulè anba vant lan zanmi mwen yo. Dezyèm bagay nou genyen ki kapab ba nou solisyon oubyen souf k ap ede nou avèk maladi sa, nou genyen mant. Mant lan se yon fèy li ye. Nou kapab leve le maten nou fè te avè l. N ap gade l la, nou kapab pran mant lan le maten nou fè te, nou bwè, nou vle bwè l avèk sèl, nou bwè l avèk sèl, nou kapab bwè l avèk sik tou. Tou sa yo se de bagay zanmi mwen k ap itil nou, k ap ede nou a amelyore doulè sa ki se doulè anba vant lan. Twazyèm bagay nou genyen cheri mwen yo, nou genyen curcuma. Curcuma se youn nan bagay anpil moun konnen osi. Li bon anpil, li bon pou anpil maladi. Men kòman n ap itilize curcuma? N ap jwenn li nan market. Si nou vle nou kapab achte poud lan. Achte poud lan l ap mye pou nou. Konsa tou nou kapab achte li, nou menm nou fè poud lan lakay nou. Men pou mwens travay achte poud lan. Nou pran curcuma nou, nou pran yon vè dlo, nou mete sou dife, epi nou pran yon kiyè curcuma, nou mete ladan l. Toutfwa, ti kiyè piti yo, ti kiyè yo konn pran sik yo, nou kapab mete 2 ti kiyè curcuma ladan l. Epi nou mete yon ti sik oubyen yon ti sèl avèk sa w ka bwè l la. Konsa tou ou kapab bwè l konsa tou li pa pwoblèm zanmi m. Lè ke w mete sik lan, sa vle di ke gen moun nan li pa renmen bwè medikaman, Sa vle di ke pou amelyore gou a. Epi ou brase li, ou brè l. Lòt bagay ankò ki kapab itil nou avèk maladi sa a, se dlo diri. Dlo diri an, men kòman nou fè l. Sa pral depan de orè travay ou, oubyen si ke w ap fè ou kite pou pita, oubyen lè w vini ou jis fè l. Sa pral depan tou si w pap twò fatige, ou kapab fè l yon sèl fè, epi pou jounen an ou mete li nan frijidè w. Ou pran 4 vè dlo ou mete li nan yon vèso. Toujou bat pou nou itilize bagay ki pwòp. Toujou bat pou nou veyatif avèk bagay n ap manje epi bagay n ap mete sou nou. Ou mete li nan yon vèso epi ou pran diri an. Ok, sa pral depan de kantite, de gwosè vè a. W ap pran diri an epi ou mete l ladan l. W ap kite l ladan l diran 20 minit. Ou kapab fin mete l, si w gen yon bagay w fè, w al fè l. Pa fòseman pou chita la pou tann li. Ou kapab mete li epi tou w al fè travay ou, w al fè sa ke w bezwen fè a, kenpòt bagay la. Epi, lè lè a rive, ou kontwole lè a ki lè w mete l. Epi lè lè a rive, ou tounen bak, ou vini pou brè li. Li pa fòseman tou lè ou fenk retire li e dlo a tou pou kouri brè l. Ok? Men sèlman sa, bat pou brè li le maten. Epi lè w fini, ou pran diri an, ou koule l, epi ou pran dlo a, si w ap bwè l kounye a w bwè l, oubyen si w ap repoze l aprè pou bwè l, pou kapab bwè li. Men toujou sonje pou nou bwè l le maten. Paske lè nou pran medikaman yo le maten, li se yon byen pou nou. Sa vle di ke ou poko manje anyen, e ou pa jwenn avèk anyen. Sa vle di ke li pral nan maladi an dirèk, avèk tout fòs maladi an. E sa k fè ke w ap jwenn lè ke w al lopital, pafwa lè w pral fè egzamen, menm sonografi, pafwa lè w pral fè, yo pa òdone w pou manje. Rezon, paske lè w pa manje a, li mye. Ou jwenn avèk maladi a dirèkteman. Lòt bagay ankò cheri m yo nou kapab itilize pou bagay sa, se bicarbonate de soude. W ap mande li nan market, ou ka soti tou pa yon kote li vann epi ou mande l, ou kwè w ap jwenn li nenpòt kote a. Ou Ayiti nan nenpòt peyi an ou mande li, w ap jwenn li. E sa k fè tou, tout sa ke nou di nou mete imaj la la, menm ke ou pa ta konnen li, men w ap wè li, menm yon foto tou kapab tire, ou peut tou wè li, epi ou klike, epi ou tcheke l, epi ou montre moun nan li, pou l kapab chèche l pou ou. Epi, ou annik rive, ou achte l, ou tounen. Nou gen bicarbonate de soude la, sa se youn nan bagay osi zanmi mwen yo ki enpòtan. Ki enpòtan anpil anpil. Se tout sa zanmi nou Falou te pote pou nou jodi an. Se toujou yon plezi, yon jwa, yon pou mwen pataje avèk nou kèlke remèd, tretman, konsèy, sa l ye a, pou nou kapab gen yon bon sante, yon sante ki nòmal. E m ap ankouraje ou tou, pa janm neglije priye paske Dye avan tout bagay. Se te yon plezi, se te yon jwa jan ke mwen di a. Mwen te kontan avèk nou nan videyo sa. Se tout sa zanmi ou Fanie te pote pou ou. M ap di ou, pa neglije kite kòmantè si ou gen yon dout oubyen si gen yon bagay ou pa byen konprann oubyen ou pa byen tande oubyen tou l pa byen rive sou ou, ou mèt ekri kite yon kòmantè anba videyo a. E m ap di nou tou lè ke n ap brè li, swiv kòman ke nou te oparavan. Paske gen moun nan, li fin bwè bagay la pou 1, pou 2, l vle l fè aksyon. E pa tout medikaman ki aji menm enstan. Sa ka rive, li pa ka apre 5 jou, 6 jou, 7 jou konsa tou, 2 jou. E m ap di nou tou, toujou kite kòmantè, menm ke bagay la byen ale pou nou, kite kòmantè, menm ke pa byen ale, kite kòmantè. Paske, lè w kite kòmantè la, li bon, li bon pou mwen, li bon pou tout moun k ap swiv yo. Paske gen moun ki pa gen menm kò, Ou kapab itilize li, li bagay ou nan 2 jou, oubyen li pa bagay ou menm, mwen menm li bon pou mwen, ok? Li bon pou mwen, li pa bon pou ou, oubyen li bon pou ou, li pa bon pou mwen. Sa vle di ke lè ke ou kite kòmantè la kounya, lè konsa, l ap ede lòt moun a konprann ke swa se tann pou yo tann avèk pasyans oubyen tou medikaman sa ka pa ale ansanm avèk yo. E sa fè tou menm lè w al kay doktè, yo di konsa si w pa alèji avèk okenn medikaman. Mwen ankouraje nou zanmi mwen kite kòmantè, menm ke li fè efè, menm ke li pa fè efè, kite kòmantè. Jan ke mwen di an, sa ka rive, jan l aji pou mwen pa konsa l aji pou mwen. Peu importe, kite kòmantè. Pa bliye pataje cheri mwen yo. Lè w pataje yon grenn videyo, ou pa konn konbyen moun ou wete nan soufrans, nan doulè. Paske ou pa konn konbyen moun k ap soufri sa w t ap soufri a. Epi sa ka rive ou gen pwoblèm anba vant, lòt la pa gen pwoblèm anba vant, men li gen yon lòt pwoblèm. Men, se ou menm ki jwenn chans resevwa videyo sa yo. Or, ou pa pataje yo. Moun sa toujou ap soufri. Men si w pataje l, moun sa ap jwenn yon benefis akoz de kiyès? Akoz de ou menm. Abòne, pataje cheri mwen yo. Mwen te kontan avèk ou nan videyo sa. Pa bliye se Falu, zanmi pa w la. Bye bye, n ap wè nan lòt videyo ankò. Bye, Bondye beni w.